Jean Baptiste Godson, li fè yon lè pou nou pale, n pap ka rete bra kwaze. Nan tout kote sou latè, laverite rantre, detekte w. Ki sa k rete w aksepte l, si w rete nan enkredilite, ou pral regrete l. Fò n pa kite chanalite pote n mete yon kote pou n toumante pou letènite, men se pou n lite, pou nou rete konekte nan verite, pou n ka rive rekòlte sa Kris te plante pou moun ki te fè volonte l, pou moun ki te aksepte kite yo maltrete l, pou l te mennen yon vi sentete sou latè. Sa sa koute w si w aksepte koute, pratike verite? Se sa k ape pote w mete kote yon Kreyatè pral felisite w pou letènite. Si w konstate lè verite kòmanse preche w boulvèse, al konsilte kontè pou gade ki kote w kanpe si w pa t sou priz. Gen moun ki di li konvèti, menm li l santi l nan manti. Menm nan legliz li pa swiv Kris, li fè pati fanatik, li gen gwoup li. Si se pa gwoup li k dirije l pa p nan sèvis. Mwen vin di w fò w konvèti, sinon ou pral pran kriz. Kris pral ba w sipriz, paske li se wa dè wa ki gen tout pouvwa. Se sa k fè m pa pèdi lafwa, menm lè moman nwa. M fin prevwa, sa s on devwa, kretyen dwa plen ak lafwa. Tèt anba men nan machwa, p ap janm ka ba w viktwa. Kretyen dwa pou l kanpe tèt dwat, menm lè moman nwa. Nou gen yon wa dè wa ki la. Pa pèdi jwa w malgre tray, menm lè mond la ap mete may pou epuize fwa w. Kanpe brav devan tout fòs fè nwa, fò n pote viktwa. Pa enkyete w si m pa sankouraje w kòmsi m ap rape. Gen verite w deside fè pase w oblije rape. Pa gen lè pou m temwanye, m oblije pase w vitès. Kris kite yo maltrete l lè malfektè souflete l pou l mete m an libète. Kite m pale verite, mesye. M p ap ka rete san diskite otorite yon kreyatè inikite ap maltrete san rete. Yo ap rakonte nan tout kote, yo di Bondye pa egziste pou yo ka dewoute sa k aksepte pratike verite. M santi m bouke pou m sipòte gade sa k ap pase. Menm nan legliz fin ranpli ipokrizi, jalouzi. Ni moun ki di l se patizan Kris, ranpli ak jalouzi. Nan lari w ap di betiz, bay manti, fè biznis sou do legliz. Yo panse Kris se enbesil, yo di yo pral mande l eskiz. Yo fenk kòmanse di betiz, Kris p ap pran nan eskiz. Li avèti yon pwofesi, yo pran plezi nan fè tèt di, yo plis fè teyori, yo pa janm di ann fè pratik. Epi si n pa gen non n ekri nan liv non moun ki gen lavi, plezi n fini depi isi. Revelasyon 20 15, Papiyon Godson, Skyblink. Mèsi, mèsi, mèsi zanmi m yo, se konsa sa te ye e nan epòk sa donk yon ti sòti e m swete ke nou rete a la dispozisyon nan lòt videyo pwochen ke m pral lage a afen ke pou nou ka wè tout e reyalite yo. Se konsa sa te ye kote ke m t al deklame e nan yon lye. E se konsa ke apre ke m te fin deklame epi m te pran retou, m te ap retounen lakay mwen, e m te ap retounen konsa. E m te kontinye avèk menm rit lan pou m te ka fè ti videyo sa a pandan m ap retounen. Paske yo te mennen m al deklame nan fèt sa a, e ki te trè gran. Ilèvrè ke nou pa t wè piblik la, men m panse ki pa grav. Se konsa ke n te rive epi nou t ap degaje nou, nou t ap byen pase nan ti moman sa. Mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye like epi abòne avèk chanèl la. N ap tann ou pou lòt okazyon pou kontinite videyo sa. Se Jean Baptiste Godson. Mèsi bokou. Kick.